Aplikasyon sa a gen plis ke dè milye beat sou li. Avèk yon ti kras lajan, w ap ka achte anpil ladan yo. Dèfwa, kisa k fè YouTube ap voye avètisman ba ou? Kisa k fè YouTube ap sispandi kont ou an? Se paske mizik oubyen background ou itilize anba videyo w yo, se yo menm ki pwoblèm nan. Sa vle di yo pa orijinal. Ou toujou mete lòt son moun nan videyo w yo. Ebyen, se sa k fè lè YouTube wè sa, YouTube voye avètisman ba ou, li fè w konnen son sa w itilize a li pa pou ou, li gen dwa dotè sou li. Lè sa, li vin pèmèt ke YouTube p ap ba w aksè pou monetize videyo sa e menm an risk pou pèdi chanèl ou. Ebyen, avèk aplikasyon sa, w ap gen aksè pou kap jwenn anpil beat, w ap achte yo avèk yon ti kras lajan. Lè konsa, w ap gen aksè pou kapab kreye kontni avèk enstrimantal sa yo. Menm jan m te di l lan, lè konsa, YouTube p ap ba w pwoblèm pou yo. Se kòmsi li te pou ou. Kisa w ap gen pou w fè? W ap monte sou App Store oubyen sou Play Store, w ap telechaje BeatStars. Lè w fini, w ap monte sou li, w ap kreye yon account, w ap gen aksè ak tout beat sa yo pou yon ti kras lajan. E si ou pa gen posiblite pou achte enstrimantal sa yo, ou gen aksè pou fè pwòp beat pa w. Al gade tutoriel mwen yo, w ap wè kòman ou kapab kreye pwòp kontni pa w. Pa bliye kite yon like sou videyo sa epi abòne, pataje videyo sa ak kèk zanmi w. Lè konsa, se plis fòs, kouraj ou ban m pou m travay plis. Vin al monte sou aplikasyon an pou n kapab fè yon ti pase tou piti. Tout sa w ap gade la, se enstrimantal ki disponib. Ou kapab telechaje yo. Lè w fin peye yo, w ap gen aksè avè yo. Si w telechaje yo konsa, ou p ap ka itilize yo nan fason w ta vle a. Se aske ou peye, w ap antre an kontak avèk beatmaker a, w ap peye enstrimantal la, lè w fin peye l, y ap voye l pou ou. Lè konsa, w ap gen posiblite pou fè sa w vle ak enstrimantal ou, pou fè mizik, pou itilize l fason w vle. So, mèsi anpil ou menm ki rete jis nan fen videyo sa. So, pa bliye abòne epi like, pataje. Ret branche pou yon lòt videyo ankò. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye.